Multiétnica. E se yon vil ki trè teknik. Ahí hablamos miskito, sumo, rama, garífono, español e inglés. Ah, yo pale anpil lang, tout sa w tande yo. Hablamos seis diferentes dialectos. Nou pale senk dyalèk diferan. Y dos que se han perdido en el país. E gen de ki pèdi nan peyi a kounye a. Así que usted puede entender un poco de dónde vengo. E kèk fwa, sa nou ka pa menm konprann ki kote yo sòti. Pero recuerdo que cuando comenzamos una iglesia, Mwen sonje lè m te kòmanse yon legliz. La iglesia estaba ubicada en un barrio E se te nan yon baryo ke te ye. Donde no había prácticamente gente. E vrèman vre, pa t gen moun. Se estableció ahí la iglesia. E nou te etabli legliz la. Porque pensamos que un día iba a ser un barrio muy grande. Paske nou te panse yon jou ke li t ap devni yon bèl zòn. Y en efecto, hoy es un barrio muy grande. E vrèman vre, li devni sa. Pero como habíamos construido el templo, E malgre nou pa t ankò konstwi tanp lan, no podíamos dejar las sillas ahí porque podía llegar alguien a robárselas. E nou pa t ka kite chèz yo la paske yo te ka antre yo vòlè chèz yo. Así que cada miércoles, E chak mèkredi, cada viernes, chak vandredi, y cada domingo, e chak dimanch, en un camino así como ese, e nan chemen menm jan avèk sa, en una carreta con ruedas de madera, e nou te gen yon bourèt ki fèt an bwa. Me tocaba a mí llevarlas. E konsa, moun sa yo konn trennen bagay sa yo dèyè do cheval la, yo pote nou. Porque el ministerio no es fácil. E paske ministè pa fasil. Pero es necesario. Men li nesesè. Para que la gente conozca de Cristo. E pou moun yo ka konnen Jezikri. Y me alegra ver estos pasos que se ven pequeños ahorita. E mwen kontan pou mwen espas sa ki te piti talè, nan lè k pase yo. Pero quién sabe mañana, por la gracia de Dios, esta sea una iglesia grande. E kiyès ki va konnen demen l ap devni yon gran legliz. Amén. Bien, me mandó el hermano Wilson un programa. E m kwè pastè Wilson te voye yon pwogram ban mwen. El programa dice que a las 12 termina la prédica. E li te di ke a midi, prèch la dwe fini. O sea que tenemos 16 minutos para predicar la palabra. E la nou gen 16 minit pou nou preche. Oh, ese es pastor, amén, dice. Pastè a di wi. Gloria a Dios. Pastè a di wi. Amèn. Hoy quisiéramos compartir la palabra del Señor. Ann nou pataje pawòl Bondye a. Pero antes de comenzar, quisiera darle algunos números que investigué esta mañana. Anvan ke nou menm nou kòmanse, nou vle ba w kèk nimewo pou nou kapab envestige. En el año 1914 An 1914 al 18, a 1918, se dio lo que se llama hoy la Primera Guerra Mundial. Ke te gen sa ki rele Premyè Gè Mondyal la. En la Primera Guerra Mundial, Nan Premyè Gè Mondyal la, muchos países entraron en este conflicto. Te gen anpil peyi ki te antre nan konfli. Y los números dicen E konsa, nimewo sa yo di que en esta guerra murieron 17 millones de personas. Te gen 17 milyon moun ki te mouri. Si pensamos en la cantidad de personas que murieron, 17 millones, Si nou ap panse gen 17 milyon moun ki te mouri, se hubiese creído que nunca más iba a haber otra guerra como esta. E konsa nou t ap panse p ap janm gen yon lòt gè tankou sa. Porque las pérdidas fueron muchas. Paske moun yo te pèdi anpil. No solamente fueron 17 millones de personas, Non sèlman 17 milyon moun, pero fueron millones y millones también de personas heridas. Te gen milyon pa milyon moun tou ki te blese. Países destruidos. Anpil peyi te detwi. Algunos países les tomó 20 años volver a restaurar su economía. Gen kèk peyi ki te pran 20 an pou yo etabli ekonomi yo ankò. Todos esos números decían E tout dat sa yo, que nadie quería otra guerra. Pyès moun pa t vle yon lòt gè ankò. Pero no fue así. Men li pa t konsa. Para el año de 1939, An 1939, comenzó lo que se llama la Segunda Guerra Mundial. Te vin genyen Dezyèm Gè Mondyal la kòmanse. Duró 6 años. Aprè 6 an. Solo que esta guerra fue más grande que la primera. E Dezyèm Gè Mondyal la te pi gran pase premye a. Porque involucró casi a todos los países del mundo. Paske prèske tout peyi nan mond lan te antre ladan. No fueron 17 millones que murieron en 6 años. Sa a, se pa sèlman 17 milyon moun ki te mouri. ¿Ustedes saben cuántos fueron? Ou konnen konbyen yo te ye? ¿Alguna idea? Èske ou ka konnen ide? 70 millones de personas. 70 milyon moun ki te mouri. Se lo voy a poner de este modo. E ann nou mete l konsa. Si sacamos números, Si nou ta ap fè nimewo sa, 6 años, 6 an aprè, tomando en cuenta que cada año tiene 365 días, pou nou wè nan yon ane ki gen 365 jou, entonces decimos e nou kapab di Que cada día en esa guerra, Ke chak jou nan gè sa, cada día, chak jou, morían 31.900 personas. Te gen 31 900 moun ki mouri. Cada día. Chak jou. Si hacemos más números, Si nou ta fè plis adisyon, cada mes chak mwa, morían alrededor de un millón de personas. E anviwon 1 milyon moun ki mouri. Cada 30 días. Chak 30 jou. Un millón de personas. 1 milyon moun mouri. ¿Sabe cuánta gente existía en esos tiempos en República Dominicana? Ou konn konbyen moun ki te viv nan Repiblik Dominikèn? Según el censo, E selon resansman, de 1935, de 1935, en República Dominicana había 1.500.000 personas. Repiblik Dominikèn te gen 1 milyon 500 moun. O sea que si la guerra hubiera afectado Dominicana, E si gè a li menm li te afekte Repiblik Dominikèn, es bien posible li t ap vrèman posib que toda esta población hubiera sido erradicada en 2 meses. Ke tout moun nan Repiblik la t ap mouri nan 2 mwa. En 2 meses. Nan 2 mwa. Haití Ayiti tenía una población te gen yon pèp konsa, de 2 millones de personas 2 milyon moun en esta fecha. Nan lè sa. En 2 meses, Nan 2 mwa, era posible li t ap vrèman posib que toda la población de Haití e tout pèp ayisyen an hubiera sido exterminada. Tout t ap fini nèt. No sé si se sorprenden M pa konnen si sa ta siprann nou al escuchar estos números. Pou tande chif sa yo. ¿Y sabe por qué no debemos de sorprender? Ou konnen kisa ki fè nou pa dwe siprann? Porque solo unos años antes había sucedido una guerra. Paske se yon sèl ane avan ki te gen yon gè. ¿Sabe por qué no debemos de sorprender? Ou konnen poukisa nou pa dwe siprann? Porque en este año vivió la gente más inteligente de ese siglo. Paske nan moman sa, nan syèk sa, te gen moun ki plis entelijan ki t ap viv. ¿Sabe por qué no debemos de sorprender? Ou konnen kisa ki fè nou pa dwe siprann? Porque la economía mundial era fuerte en este momento. Paske ekonomi mondyal la, li te vrèman fò nan mond lan. Pero a pesar del conocimiento, Men pou kòmanse nan tout sa yo, a pesar de la inteligencia, e pou nan entelijans moun yo, a pesar del dinero que había, pou malgre lajan ke yo te genyen, el mundo se metió en una guerra que le quitó la vida a 70 millones de personas. Ke mond lan yo antre jiskaske yo tiye 70 milyon moun. Y más de 90 millones fueron heridos. E pou te genyen plis ke 90 milyon moun ki te blese. Solo la Unión Soviética Sèlman Inyon Sovyetik perdió 25 millones de personas. Un país. Li te pèdi 25 000 moun nan lè sa, yon sèl peyi. Un país, 25 millones de personas. Yon sèl peyi gen 25 milyon moun ki mouri. Pero la pregunta entonces es, E kesyon an, se sa. ¿Por qué? Pou ki rezon? ¿Por qué el hombre, a pesar de que tiene conocimiento, Pou ki rezon moun ki gen konesans sa yo, a pesar de que tiene educación, malgre yo te gen edikasyon, de que había dinero, malgre yo te gen lajan, oportunidades, yo gen opòtinite, el hombre va detrás del mal? E konsa, moun yo ap kouri fè mal plis. La única respuesta la encontramos en la palabra del Señor. Sèl repons nou kapab jwenn nan pawòl Bondye a. Y la palabra es pecado. Pawòl la se peche. El gran mal de la humanidad se llama pecado. Mal ke nou gen nan mond lan pa yon lòt bagay, se peche. Y el hombre común sin Cristo no sabe cómo salir de él. Yon nonm ki san Kris, li pa konnen kòman l ka sòti nan peche sa. Sabe que el mal lo daña. Nou konnen mal la ke li menm li gate. Que el mal lo hiere. Ke mal la li fè nou kriye. Que el mal destruye sus familias. Ke mal la li detwi fanmi yo. Sus vidas. Li detwi lavi nou. Pero no saben cómo salir de él. Men nou pa konnen kòman nou ka sòti nan mal sa. Pero la iglesia de Cristo sí sabe. Men legliz Kris la konnen. Yo hoy quisiera compartir un pasaje muy conocido de la Escritura. Mwen vle pataje yon pasaj avèk ou ki trè koni. Que nos va a enseñar la vida de una mujer. E nou pral ansenye w lavi yon fanm. De un grupo de personas. De yon gwoup moun. Y de Jesús. Avèk Jezi Kris. Si usted tiene su Biblia, vaya al Evangelio de Juan, capítulo 8. Si ou gen Bib, ann ale nan Levanjil selon Jan, chapit 8. Versículo 1 hasta el 11. Vamos a pedir al pastor Ajuste si lo puede leer para nosotros. Vèsè 1 jiska vèsè 11. Juan capítulo 1, 8, capítulo 8, versículo 1 al 11. Jan 8, vèsè premye jiska 11. Por favor, pastor. Jezi ale nan mòn Oliv, men granmaten, l ale nan lakou tanp lan ankò. Tout pèp la vini jwenn li, li te chita, epi li ansenye yo. Alò, pwofesè lalwa yo ak Farizyen yo mennen yon dam ba li, yonn yo te mare nan adiltè, yo mete dam nan nan mitan. Epi yo di Jezi, Mèt, nou kenbe dam sa a nan adiltè. Alò, nan lalwa Moyiz kòmande nou pou nou tiye dam sa a konsa ak wòch. Donk, ou menm, sa ou di sou li? Yo di se pa sa paske yo t ap tante Jezi pou yo te ka jwenn yon okazyon kont li. Men, Jezi kenbe, li pran ekri atè a ak dwèt li. Men, paske yo kontinye mande l sa, li drese kò li, li di yo, Moun pami nou la a ki san peche a, se li menm an premye ki pou kalonnen dam nan wòch. Epi Jezi koube ankò, li kontinye ekri atè a. Men, lè moun yo tande sa, konsyans yo repwoche yo. Yo soti yonn pa yonn, kòmanse sou granmoun rive sou dènye moun. Epi yo kite Jezi pou kont li ak dam nan nan mitan. Alò, Jezi drese kò li, se sèl dam nan li wè. Li di, Dam, kote moun ki t ap akize w yo? Pèsonn pa kondane w, pa vre? Li di, Pèsonn, Senyè. Jezi di li, Mwen pa kondane w nonplis. Ale, epi apati jodi a, pa peche ankò. Amèn. An nou priye. Senyè, nou beni non w pou gras ou. E mèsi pou pawòl la ke ou ba nou atravè Sentespri a, pou nou konnen ke peche a, li pa kapab jwenn padon pa pyès moun, se sèlman atravè ou menm. Men nou rekonèt maten an ke nou tout nèt nou se peche, pa gen youn ki kapab voye premye wòch la. Ede nou, Senyè, pou nou kapab gen konsyans de fason ke nou ka jije youn. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Yo creo que si hemos estado en la iglesia suficiente, E mwen kwè si legliz ta sifizan, conocemos este pasaje. E nou kwè nou konnen pasaj sa. Es un pasaje muy común para la iglesia. E li se yon pasaj ki trè komen pou legliz la. Pero que tiene tantas verdades con respecto al pecado. Men ki gen anpil verite an respekte avèk peche a. Que me gustaría que consideráramos esta mañana. M ta renmen konsidere l maten an. Quisiera que meditáramos esta mañana. M ta renmen ke m medite avèk ou maten an. Bajo el tema. Anba tèm sa a. Un día de sorpresas. Yon jou de sipriz. Porque fue un día de sorpresas. Li kapab yon jou de sipriz. Para una mujer. E pou yon fanm. Para un grupo de religiosos. Pou yon gwoup moun relijye. Y para una mujer que fue después restaurada. Pou yon moun ki kapab restore. El pasaje comienza diciendo lo siguiente. Pasaj la kòmanse pou l di sa konsa. Jesús llega al templo en Jerusalén. Jezikri rive nan tanp lan nan Jerizalèm. Y dice la escritura en el versículo número 2 que todo el pueblo vino a él. E pèp la di nan vèsè 2 a ke tout moun yo vin kote li. Hermano, entendamos el ambiente. Frè m yo, nou kapab konprann anbyans sa a. Jesús es conocido. Jezikri te trè koni. Ha hecho milagros. Li te fè mirak. Ha dado palabras de Dios. E li preche yo pawòl Bondye. La gente lo sigue. E moun yo ap swiv li. Se sorprende con su enseñanza. E yo te sipri, yo pran sipriz avèk ansèyman li. Y sucede en Jerusalén lo que debía de suceder siempre. E ke sa, nan, li te toujou nan Jerizalèm. Cuando una persona como él llega, Avèk yon moun konsa tankou frè Danas konnen li. El pueblo lo sigue. E pèp la t ap swiv li. Dice la escritura E ekriti la di konsa, que Jesús está sentado Jezikri te chita, y está enseñando. Li t ap ansenye. No era Jaime Blandón, E se pa Jaime k ap pale. Un hermano que trajeron a predicar. E se yon frè ki envite m pou m preche. Era Jesucristo. Se Jezikri ki t ap pale. El Señor. Se Senyè ki t ap pale. Descendido del cielo predicándole al hombre. Li soti nan syèl la pou vin preche lèzòm. ¿Se pueden ustedes imaginar el momento? Ou kapab imajine moman sa. Aquí la escritura dice Ekriti la di konsa, que todo el pueblo vino hacia él. Ke tout pèp la te vin jwenn li. ¿Se pueden imaginar el templo? E ou kapab imajine nan tanp lan. Lleno de gente. Li te plen moun. Escuchando a Jesús. Yo t ap tande Jezikri. Y todo el ambiente es un ambiente de un pueblo buscando a Dios. Anbyans sa se te yon kote tout moun ap chèche Bondye. Pero eso no era cierto. Men li pa t verite. A pesar de la bendición de que Jesús había llegado al pueblo, Malgre nan tout benediksyon ke Jezikri t ap bay pèp sa, la historia nos narra e istwa li narare konsa, que dos personas gen de moun estaban quebrando sus votos del matrimonio. E konsa yo menm menm ki t ap kraze maryaj la. Cometiendo adulterio. Yo komèt adiltè. El pueblo está en un momento espiritual Ke pèp la nan yon moman espirityèl konsa, buscando de Dios, yo t ap chèche Bondye, porque ha llegado un hombre de Dios, paske te gen yon òm de Dye, pero A pesar de ello, E malgre tout sa yo, a pesar de lo que saben de Jesús, malgre tout sa yo te konnen de Jezi, de que es un predicador de Dios, se te yon predikatè de Dye, alguien que hace milagros, e yon moun ki konn fè mirak, a pesar de todo eso, malgre tout sa yo, el pecado men peche a había llevado a dos personas a dejar de considerar la visita de Jesús. E ke moun sa yo menm yo pa t konsidere vizit Jezi Kris la. Pero miren lo que sucede en el pasaje y en la historia que estamos leyendo. Men kisa li di nan pasaj la, nan istwa sa. Recuerda, es un día de sorpresa. Sonje mesaj la, yon jou de sipriz. Miremos, hermanos, la primera sorpresa de la mañana. E gade premye sipriz la maten an. Y la primera sorpresa, estimado hermano y amigo, E premye sipriz la, frè m avèk sè m yo, es se que el pecado nunca paga bien. Peche a, li p ap janm peye byen. El pecado nunca te va a pagar bien. Peche a jamè p ap byen peye. El pecado quiere destruirte. E peche a, li vle detwi w. Destruir tu familia. Li vle detwi fanmi w. Destruir tu vida. Li vle detwi lavi w, sè Jezi la konn sa. Y destruir tu alma en el infierno. E vle detwi nanm ou pou al nan lanfè. Y aquí en este pasaje, La nan pasaj sa li di, miramos eso claramente. Nou gade sa klèman. Versículo 3 dice, Vèsè 3 a di konsa. Entonces los escribas y los fariseos le trajeron a una mujer sorprendida, sorpresa. Alò ke mesye yo, yo mennen yon fanm, yo pran nan sipriz. Hermanos, a ver, analicemos el pasaje y amigo que me está escuchando. An nou analize pasaj sa, ou menm k ap koute la. Nosotros pensamos con el pecado que nadie nos va a descubrir. Nou konnen, nou konprann ke peche a pa gen moun k ap dekouvri l. Y a veces es cierto. E se verite, konsa w konprann li. Porque a veces podemos engañar al hombre. Kèk fwa nou menm nou ka twonpe lòm. Pero este no fue el caso. Men yo pa fè ka avèk sa. Estos hombres, los fariseos, Ke nonm sa yo, farizyen yo, y los escribas, e direktè lalwa yo, estaban buscando una oportunidad para poner a prueba a Cristo. Yo t ap chèche yon opòtinite pou yo tante Jezi. Y todo parece E tout sa yo te sanble que esto fue una trampa. Se te twonpe yo t ap twonpe Jezi. El punto es que agarran a la mujer. E pwen enpòtan sa, yo pran dam nan. Pero ¿dónde está el hombre? Men kot nonm nan? El hombre no está. Men nèg la pa la. Pero los fariseos y los escribas Men farizyen yo, direktè lalwa yo, agarran a esta mujer. Yo pran dam nan. Hermano, ¿usted siente la vergüenza de la mujer en esa calle? Èske w santi wont fi sa nan wout sa la, lè sa? Ella nunca pensó ser descubierta aquella mañana. Li pa t janm panse ke y ap dekouvri l yon jou. Pero sorpresa, Sa se yon sipriz ke li ye. Fue atrapada. Yo pran l, yo atrape li. Y la gran sorpresa para ella es esta. Gran sipriz la pou li se sa. Que lo que parecía deleite Li sanble ke se te yon bon moun. se ha vuelto en vergüenza. E konsa li vin soti wont. Y la llevan caminando en la calle. Yo pran li, ap mache nan lari a. Y va toda la gente detrás. E tout moun dèyè do li. Y la gente pregunta, ¿qué pasó? Tout moun ap di, sa k ap pase la a? Una pecadora. Sa se yon pecherès. La hemos atrapado. A, nou pran nan peche. No era lo que ella decía. Se pa sa yo t ap di a. Le fue infiel a su esposo. A, li enfidèl a mari l. Hermano, Frè m yo, ¿usted cree que esa mujer levantaba el rostro? Èske w panse fi sa t ap leve, t ap leve tèt li? ¿Usted cree que esa mujer se atrevía a contradecir lo que la gente decía? E w konprann ke li t ap di anyen kont moun sa yo lè y ap pale? Absolutamente no. Absoliman non. ¿Usted cree que ella había pensado aquel día Ou t ap panse avèk nan jou sa a? que iba a ser avergonzada de ese modo en la calle? E ke li t ap wont nan fason sa nan wout la? No. Jamè. Pero sorpresa. Sa se yon sipriz. Eso es lo que hace el pecado. Se sa ke peche a fè. La mujer está siendo avergonzada en la calle. E dam nan, li menm, li te wont nan lari a. Porque el pecado no paga bien. Paske peche a p ap peye byen. Pero hermano, ojalá hubiera sido solamente eso. M ap di w, frè m yo, se pa sèlman sa. Estos hombres, E dam sa, llamados escribas y fariseos, e mesye sa yo rele farizyen yo, los religiosos de ese tiempo, e moun relijye nan epòk sa, agarran a la mujer y la llevan donde está Jesús. E yo te pran fanm nan, yo pote l bay Jezi. Recuerdan que la historia comienza diciendo que todo el pueblo se había ido de Jesús. E konnen ke istwa di ke tout moun yo t ap chache Jezi, tout moun ki bò kote la. Ahora no son la gente que se habían quedado en las casas. E se te moun yo pa t jwenn nan kay la. La llevan a una multitud. Yo mennen l devan miltitid la. ¿Se imaginan ustedes si ahí estaba la familia de esta mujer? Sa ou pa ka imajine kote fanmi moun sa te ye? ¿Qué tal si hubiese estado ahí el esposo de aquella mujer? E kote mari dam sa? ¿Ustedes saben lo que le esperaba a esta mujer? Ou konnen kisa fanm sa t ap espere? El pasaje lo dice. Pasaj la di sa. Oiga lo que dice el pasaje. Tande kisa pasaj la di. Y le dijeron: Maestro, Li di, pwofesè, esta mujer ha sido sorprendida en el acto mismo del adulterio. Ke fanm sa nou bare l nan zak adiltè. Y en la ley nos manda Moisés Daprè lalwa Moyiz la, que apedreemos a estas mujeres. Yon fanm konsa nou dwe kalonnen l ak kout wòch. Hermano, ¿usted entiende lo que está pasando? Èske w tande sa k ap pase la? Había deleite en el pecado hace unos minutos. E m ap di w, gen montre ke peche a nan kèk minit. Pero ahora ha tocado a la puerta de esta mujer la muerte misma. E koulye a menm, lanmò frape pòt fi sa. Y no es que le van a pegar un tiro y que la vida se le va a acabar inmediatamente, no. E la, se pa sèlman yo ba li yon katouch li tou mouri, non. Va a ser Yo fè l konsa, asesinada, yo asasinen li, muerta, de lanmò, apedrada, avèk kout wòch ki ap tchwe l. Una piedra detrás de la otra. Yon kout wòch dèyè yon lòt kout wòch ankò. Un dolor detrás del otro. Yon doulè avèk moun sa, yon doulè avèk yon lòt. Una piedra le iba a arrancar un ojo. E konsa, y ap ba l yon kout wòch, yo retire yon je l. La otra le iba a pegar en la rodilla. E yon lòt yo nan jenou li. La otra le iba a fracturar el cráneo. Ki te kalonnen l wòch. Iba a ser acusado de que su mensaje de amor y de perdón era falso. Yo t ap akize li de mesaj damou ke l konn preche a. Lo tienen atrapado a Jesús. E yo vini pou yo pran Jezi nan pyèj. Pero Jesús da la segunda sorpresa del día. E Jezikri li menm li bay dezyèm sipriz la. Cuando hace lo siguiente, mira lo que hace. Epi li di yon bagay. Dice la palabra en el versículo 6, mas esto decían para tentarle, para poder acusarle. Yo te di li bagay sa yo paske pou yo te tante Jezi. Pero Jesús, inclinado Men Jezi koube hacia el suelo, escribía en el piso e li kòmanse ap ekri atè a con su dedo. Avèk dwèt li. Jesús guarda silencio. Jezikri fè silans. Y aquella gente comienza a insistirle a Jesús. Yo te kòmanse ap ensiste Jezi. Responde. Reponn non, Jezi. Responde. Reponn. La matamos. Èske nou va tiye li? Hermano, usted puede ver el pecado en esta gente. Èske ou wè moun sa yo gen peche nan yo? Esta gente, aunque conocía a Dios, E moun sa yo ki konnen Bondye a, estaba lista para matar a aquella mujer. E pou yo te prè pou yo tiye moun sa, sè Johan konn sa a. Aquella mujer que en este momento E moun sa nan moman sa a, está cubierta con sus lágrimas. E ke li menm li te vrèman dlo nan je. Y sabe que su vida va a terminar pronto. E l te konnen l pral mouri rapidman. Está temblando con miedo. E l t ap tranble, li te pè. Con dolor. Avèk doulè. Arrepentida. E li pa t ka repanti. Y dice como usted y yo cuando pecamos. Menm jan avèk mwen, menm avèk ou lè nou peche. Si no lo hubiera hecho. E konsa, san nou pa t fè li. ¿Le ha pasado a usted, amigo? E sa pa konn pase w tou? Cuando usted va en contra de Dios, Lè ou menm w ap viv kont Bondye, y el pecado le pasa factura, lè peche a li menm l ap parèt devan moun yo, y usted dice, e kisa ou di? Si pudiese volver atrás y no hacerlo. Si m te kapab, si m te ka pa fè l, m p ap fè l ankò. Pero no podemos volver atrás. E ou pa ka tounen ankò. Pero mire la sorpresa, la segunda sorpresa. Ann nou gade dezyèm sipriz la. Jesús no contesta. Jezikri pa reponn. Ellos siguen insistiendo. Yo kontinye ensiste. Y en el versículo 9 dice, Vèsè 9 la di konsa. Pero ellos, perdón, versículo 7. Vèsè 7. Y como insistieran en preguntarles, Men paske yo t ap kontinye mande l sa, se enderezó y les dijo, li drese kò li, li di, El que esté de vosotros libre de pecado, Moun pami nou la ki san peche a, sea el primero que tire una piedra contra ella. Fè premye kout wòch la sou dam nan. ¿Y sabe cuál es la segunda sorpresa del día? Ou konnen dezyèm sipriz nan jou a? Es que el pecado Peche a nos afecta a todos. Li afekte tout moun. Usted no puede decir aquí que no ha sido influenciado por el pecado. Ou pa ka di ou menm ki la ou pa janm enfliyanse pa yon peche. Porque usted desde chiquito comenzó a pecar, a hacer el mal. Paske depi ou ti piti, ou ti piti, ou menm w ap fè peche. Nadie se lo enseñó. Pèsonn pa t ansenye w peche w ap fè a. La gente más educada peca. Moun ki plis edike al fè peche. La gente con más dinero peca. Moun ki gen plis lajan al peche. La gente que entiende que va a destruir su familia peca. E moun ki gen mwayen pou fanmi pa detwi al peche. Y aquí están los grandes hombres de Israel. Sa se gran òm Izrayèl yo. Acusando a esta mujer. Y ap akize fanm sa a. Y Jesús viene y les da una sorpresa. E Jezikri vini ba yon sipriz. Dice, a ver, el primero que no tenga pecado, que tire la primera piedra. Moun ki premye moun, moun ki pa gen peche a fè premye kout wòch la. Bann ipokrit. Estimado hermano, Frè m avèk sè m yo, la gente comenzó a pensarla poco a poco. Ipokrit yo kòmanse ap peche, ap panse. Algunos dicen E anpil nan yo t ap di, que cuando Jesús estaba escribiendo en el piso, lè Jezikri t ap ekri atè a, estaba escribiendo los pecados del hombre. E li t ap ekri peche lèzòm. Y esa gente E moun sa yo, acusada yo te akize por lo que Jesús estaba escribiendo e paske Jezikri t ap ekri, y lo que Jesús ha dicho, e se sa Jezikri te di, dice la palabra del Señor, pawòl Bondye a di, pero ellos, yo menm, al sentirse acusados, lè yo te santi yo akize tou, por su conciencia, pou konsyans yo, salían uno a uno. Yo te sòti youn pa youn. ¡Sorpresa! Sipriz! Todos hemos sido contaminados por el pecado, todos. Nou tout kontamine nan peche a, pa gen youn nan nou. Y la gente con más conocimiento Moun ki gen plis konesans lan ha sido atrapada, li atrape nan peche a. Sorprendida. Sa se yon sipriz ke li ye. Del mismo modo que esa mujer adúltera merece la muerte. Nan menm fòm nan ke fanm sa merite lanmò. El Señor les demuestra este día E Senyè a li montre l nan jou sa. que ellos también merecían la muerte porque eran pecadores. Nou menm tou nou merite lanmò paske se pechè ke nou ye. ¿Me está agarrando, hermano? Ah, yo te pran li. ¿Me está siguiendo, hermano? E yo t ap swiv li. El pecado nunca paga bien. Peche a p ap janm peye byen. Y el pecado nos ha alcanzado a todos nosotros. Peche a li menm l ap rive atake nou tout. Y no sabemos cómo salir. E nou pa konnen kòman n ap sòti. Pablo lo dice de este modo. E Pòl di nan fason sa. El bien que quiero hacer no hago. Ke byen m vle fè a, se pa li m fè. Y el mal que no quiero hacer, ese hago. Ke mal m pa vle fè a, se li m fè. Pobre de mí. Oh, mizerab mwen menm. Miserable. Trè mizerab. Miserable. Tal vez tú estás ahí hoy. Kèk fwa ke ou menm tou. Y vas todos los domingos a la iglesia. E chak dimanch w al legliz. El pastor no sabe. Pastè a pa konnen. No sabe. Li pa konnen. Pero tú sí. Men ou menm ou konnen. Y no saben qué hacer. Pyès moun pa konnen kiyès ou ye. O tal vez tú no vas a una iglesia y estás aquí hoy. E kèk fwa ou pa al nan legliz, men ou la jodi a. Y ahí en tu casa. Nan lakay ou. Estás viviendo. W ap viv. El pago del pecado. Pri pou peche a. Tu familia destruida. Fanmi ou detwi. Tu corazón quebrantado. Kè ou ap kraze. Angustia y dolor. E ou gen doulè nan kè ou. Y no sabes qué hacer. Ou pa konnen kisa ou dwe fè. Volvamos a la mujer. Ann nou retounen avèk dam nan. La mujer ahora está de rodillas. Dam nan aktyèlman li sou jenou li. Llorando. L ap kriye. Pensando en su familia. L ap panse avèk fanmi l. pensando que es el último día tal vez que lo va a ver. Li panse sa se dènye jou ke m ap wè nan lavi m. Tal vez orando que le peguen la primera piedra en la cabeza y la maten de un solo golpe. Petèt l ap priye pou yo ba l yon sèl kout wòch pou l tou mouri. Pero está la tercera sorpresa. Men nou gade twazyèm sipriz la. Ella no puede hacer nada. E dam nan pa t ka fè anyen. Y la Biblia dice que usted no puede hacer nada para salvarse del pecado. Bib la di ke ou pa ka fè anyen pou sove de peche ou. Nadie puede. Pyès moun pa kapab. La gente ha intentado Moun yo tante. Por los siglos, Depi dè syèk. A través de la educación, Atravè edikasyon yo. Del trabajo, Nan travay yo. De la familia, Nan fanmi yo. De la riqueza, De richès yo. De la fama, Nan fame ke yo fame. Y todos los hombres, E tout òm, jeneralman, a través de la humanidad, atravè limanite a, no han podido vencer al pecado. Ou pa kapab konvenk peche a. Pero entonces, ¿cuál es la solución? Men ki solisyon ke nou ka jwenn? ¿Cuál es la solución para libertarme de este mal? Men ki solisyon ki kapab libere m nan mal sa, nan peche a? Para cambiar el corazón. Pou kapab chanje kè sa, youn touche lòt. Para transformarlo. Pou kapab transfòme nou, moun touche moun. Bò. ¿Cómo hacemos que un hombre que es un alcohólico, Menm si m ta yon nonm ki ap bwè tafya, un drogadicto, yon moun k ap bwè dwòg, un perverso, yon moun pèvès, un brujo, yon bòkò, cambie? Li kapab chanje. ¿Cómo? Youn touche lòt. El pasaje nos da la tercera sorpresa del día. Pasaj la ba nou twazyèm sipriz jodi a. La mujer está postrada. E fanm nan ke li menm li te pwostène li. Dice la Escritura. E pawòl Bondye a di. Versículo 9. Vèsè 9 la. Pero ellos, al oír esto, Men lè moun yo tande sa, acusados por sus conciencias, yo akize atravè konsyans yo. Salían uno a uno, Yo kòmanse sòti youn pa youn. Comenzando desde los más viejos Yo kòmanse depi sa k pi ansyen yo, hasta los más jóvenes. Jiska pi piti yo. ¿Por qué salieron primero los viejos? Poukisa granmoun yo sòti anvan? Porque habían vivido más. E ke yo menm yo viv plis. Y se pudieron acordar más de los pecados que habían cometido. Yo sonje plis peche ke yo menm yo fè. Tenían una lista inmensa. Yo te gen yon lis nan men yo. Y fueron los primeros que salieron. E premye moun ki sòti se granmoun. ¿Y quién fue que les habló? Dice el pasaje. E kiyès ki te pale nan pasaj sa? La conciencia. Konsyans lan ki pale. Ese mecanismo que puso Dios en nuestra mente. Sa se mekanis ke Bondye ba nou nan mantalite nou. En nuestro corazón. Nan kè nou. Que aunque no somos creyentes, Menm si ou pa kretyen, aunque no vamos a la iglesia, menm si ou pa al legliz, cuando hacemos algo en contra de Dios, lè ou fè kèk bagay kont Bondye, allá adentro nos dice, estuvo mal. Anndan kè ou di ou fè sa. Nos condena. Li kondane w. Comenzaron a salir. Yo kòmanse sòti. Y dice la palabra del Señor. Pawòl Bondye a di. Y solo quedó Sèlman moun ki rete. Jesús y la mujer que estaba en medio. Jezi Kris avèk dam nan ki te nan mitan. Todo el pueblo que había estado con Jesús, Tout pèp la ki te avèk Jezi, los miles que estaban con Jesús, tout bon moun ki te ak Jezi yo, la multitud, miltitid la, todos, yo tout, sin excepción, san eksepsyon, fueron acusados por las palabras de Cristo. Yo tout akize atravè pawòl Bondye a. Eran culpables también. Yo tout nèt te koupab. Pero mire la sorpresa. Ann nou gade sipriz la. La mujer queda en medio. Dam nan rete nan mitan. Dice la palabra del Señor, enderezándose Jesús. Pawòl Bondye a di ke Jezi ki drese kò l ankò. Y no viendo a nadie, sino a la mujer, le dijo: Li pa wè pyès moun ankò, epi wè dam nan sèlman. Li di: Mujer, Fanm, ¿dónde están los que te acusan? Kot moun ki t ap akize w yo? Hermano, Frè m yo, pensemos el momento. Ann nou panse moman sa. La mujer está en el piso de rodillas. Fanm nan li menm li atè a ajenou. El calor, Chalè a, el sudor, e laswè li, las lágrimas, dlo nan je l, la vergüenza, wont li, la desesperanza dezesperans li, de ese día. Nan jou sa. Y de repente Jesús le dice: ¿Dónde están los que te acusan? Lòske Jezi Kris di, kot moun ki t akize w yo? ¿Dónde están los jueces? Kot jij yo? ¿Dónde están aquellos que se creían mejor que tú? Kot moun ki te konnen yo meyè pase w yo? ¿Dónde están los que apuntaban? Kot moun ki t ap lonje dwèt sou ou yo? ¿Sabe qué es interesante el pasaje, hermano? Ou konnen sa ki enteresan nan pasaj la? Porque cada vez que nosotros apuntamos a alguien con el dedo, Paske chak jou ke nou lonje dwèt nou sou yon moun, tres dedos nos apuntan a nosotros. Epi lòt twa yo vin jwenn nou, se nou menm. Bann ipokrit. Porque también somos pecadores. Paske nou menm tou nou se pechè. Imagínese, la mujer guarda silencio. Imajine ke fi a li menm li fè silans. Abre un ojo. Li pa ouvè bouch li. Abre el otro. Li pa ouvri lòt la. Y comienza a girar en el suelo. Li kòmanse ap gade. Buscando a aquellos que le querían quitar la vida. Chèche moun ki te vle retire lavi li. Comienza a buscarlos. Li kòmanse ap chèche yo. Y Jesús le dice: ¿Dónde están? Jezi Kri di, kote yo? ¿Dónde están? Kot moun yo? Sorpresa número 3. Sipriz nimewo 3. El pecado tiene solución. Jezi, peche a gen solisyon. Amèn. Y la solución se llama Cristo. Solisyon an, li rele Jezi. La solución se llama Jesús. Solisyon an rele Jezi. Mire qué dice la palabra. Ann nou gade kisa pawòl la di. ¿Dónde están los que te acusan? Kot moun ki t akize w yo? Ninguno te condenó. Youn nan yo pa kondane w? Y ella dijo: Pawòl la di: Ninguno, Señor. E dam nan di, pyès nan yo, Senyè. Ojalá hubiera sido así, hermano. Ah, li ta bon si se konsa l te fèt. Oye, lo más probable fue ninguno. Pwobableman li di, pyès moun. Un dolor profundo. Yon doulè pwofon. Y una sorpresa la atrapó. Avèk yon sipriz ke l jwenn. Cuando vuelve a ver a todos lados. Lòske li menm li ap gade nan tout bò kote l, y ve li wè que las palabras de este hombre llamado Jesús ke pawòl nonm sa k rele Jezi a había hecho que todos se fueran. Li te di sa ke tout moun yo te ale. Pero ¿saben quién había quedado ahí con ella? Ou konnen kiyès ki moun ki te rete avèk dam nan? El único que la podía juzgar. Sèl moun ki pa t ka jije l la. Dios en la carne. Sèlman Bondye, Bondye nan chè a. El Hijo de Dios. Pitit Bondye a. El único que tenía derecho para decir muerte. Sèl moun ki te gen dwa pou di tiye l la. El único que había sido ofendido con los pecados de esta mujer. Sèl moun ki te ka santi ki te ofanse avèk peche fanm nan. El único que su santidad había sido herida. Sèl moun ki te santi ke sentete li te atake. Dios mismo. Bondye menm. Enfrente de esta mujer. Anfas fanm sa. Pero ¿qué hace el Dios de la Biblia? Ou konnen kisa Bondye Bib la di? ¿Qué hace el Señor que nosotros adoramos? Kisa Senyè a li menm li fè pou nou? El que nosotros seguimos. Ke nou menm nou kontinye. Para los que son creyentes ya lo saben, ¿verdad? Pou moun sa yo ki kretyen, ou konnen sa? Les cuento mi historia para ir terminando. Ban m konte yon istwa pou nou kapab tèmine. Yo tenía 27 años cuando vine a Cristo. Lè m te gen 27 an, m te aksepte Kris. Por 13 años fui alcohólico. Depi 13 an ke mwen menm m t ap bwè tafya. Yo dormía en las calles. M dòmi nan lari. Trabajaba 30 días. M travay yon mwa. Agarraba mi salario. E m pran salè mwen. Y en 3 horas no tenía un solo centavo. Nan 3 èdtan, m pa gen yon goud nan men m. Años tras años. Ane apre ane. Dolor tras dolor. Doulè apre doulè. Perdí mi familia. M pèdi fanmi m. Amigos. Zanmi m yo. Trabajo. Travay mwen. A los 18 años trabajaba en Estados Unidos en un crucero. A 18 an ke mwen menm m t ap travay nan lakawo. Ganando en aquel tiempo. E lè sa m t ap touche 4000 dólares. 4000 dola. Cuando en Nicaragua se podía hacer una casa con 5000. E an Nikaragwa, a 5000 te ka fè yon kay. ¿Sabe cuántas casas tengo en Nicaragua? Ou konnen konbyen kay m gen Nikaragwa? Ese dinero. Avèk lajan sa a? Ni siquiera una puerta. Ni yon pòt m pa gen. Porque todo me lo tomé. Paske m te bwè tout lajan. Mis padres me corrieron de la casa. Ke papa m yo mete m deyò nan kay la. Perdí el trabajo después de 4 años en Estados Unidos. M pèdi travay mwen apre 4 an nan Etazini. Casi me muero de hambre. E m prèske, grangou prèske tiye m. Dos veces me quise quitar la vida. De fwa m vini pou m tiye tèt mwen. Y a los 27 años. Nan 27 ane. ¿Tú sabes qué es 27 años? Ou konnen kisa 27 an ye? Tú estás comenzando a vivir a los 27 años. E ou dwe kòmanse ap viv nan 27 an. Pero yo quería morir. E m te vle pou m mouri. Y no sabía qué hacer, estimados hermanos y amigos. Frè m avèk sè m yo, m pa t konnen kisa m dwe fè. No sabía. M pa t konnen sa m dwe fè. Y tú tal vez estás ahí y no sabes. E ou menm tou kèfwa ou pa konnen. Porque el pecado nos ciega. Paske peche a li fè w avèg. Y caí en la cárcel. E konsa, m te tonbe nan prizon. Y estando en la cárcel, Pandan m te nan prizon, recuerdo que caminé a la puerta. M sonje m t ap mache devan pòt la. Y agarré los barrotes. Epi m kenbe fè yo. Y allá en mi corazón dije, Epi nan kè mwen, gen yon bagay ki di, ¿Por qué no puedo ser libre? Poukisa ou pa ka libere? Pero no hablaba de esa presión. E m pa tande presyon. Hablaba de la prisión de mi alma. Se m ap di w se nan prizon ke Bondye ap pale avèk kè mwen. ¿Por qué la vida no funcionaba? Poukisa lavi pa fonksyone? ¿Por qué a pesar de que tuve dinero era infeliz? Poukisa moun ki gen lajan yo pa gen lajwa? ¿Por qué no podía tener una familia? Poukisa m pa ka gon fanmi tou? ¿Por qué no podía tener dinero en mi bolsa? Poukisa m pa ka gen lajan nan pòch mwen tou? ¿Por qué siempre hacía el mal? Poukisa se mal ke m ap fè? A pesar de que yo sabía que iba a hacerme daño. E malgre sa, se detwi m vle detwi tèt mwen. ¿Por qué? Poukisa? ¿Por qué? Poukisa? ¿Por qué aquella mujer fue en contra de su vida? Poukisa?